Pito w gen kredi nan Amerika ou pa gen lajan. Si w genyen tou lè de, ou pi bon toujou. Gen anpil moun ki ta renmen achte, yo wè kay yo, yo ta renmen chanje sitiyasyon yo, men akoz de kredi, yo pa kapab. Mwen la pou m ankouraje w, pou m di w konsa, si w nan sitiyasyon sa a, pa dekouraje, vini avèk yon plan, epi travay sou li. Si w gen pwoblèm kredi, ou bezwen idantifye egzakteman kisa pou fè pou kredi a kapab vin mye. Epi kreye yon plan ki kapab 6 mwa, ki kapab 1 an, 1 an edmi, 2 zan tou, sa k ap bon pou ou a. Pandan w ap travay sou li a, ou bezwen friz tèt ou pou pa achte sou kredi. Pa achte bagay ki pa nesesè, ki pa enpòtan. Ou pa ka jis chwazi pou pa peye bil ou, l ap afekte kredi w. Pa chaje kredi kat yo pou plis sa ke yo ba ou a. Si yo ba w 500 dola, pa chaje l 501, 502, 505. Si w achte yon machin ou ka peye machin nan, pa jis chwazi pou pote machin nan tounen, l ap afekte kredi w anpil. Ou konnen lè n gen timoun lekòl nou ta renmen yo pote bèl rezilta, nou ta renmen wè A, nou ta renmen wè A plus, right? Nou ta renmen yo pote bèl report kat pou fè kè nou kontan. Se konsa kredi a ye wi, se konsa bank yo lè w al prete lajan, se konsa yo gade kredi w. Yo gade kredi w kòm yon report kat de karaktè w. Èske w peye bil ou? Èske w pran swen responsablite finansyè w? Èske yo ka trust ou pou yo prete w plis lajan? Se sa k fè lè moun pa gen bon kredi, ou vin pote yon risk pou bank ke w al mande prete lajan an. Se sa k fè yo chaje w plis enterè, paske yo wè w pa gen bon karaktè. Yo prèske pa ka trust ou. Pou nou menm ki fenk ap bati kredi nou, ou ka pran yon account, de account. Peye l a lè e pa chaje l anpil. Si yo ba w yon account pou 500 dola, petèt chaje l yon 50 dola konsa, epi peye l a lè. Si w travay sou kredi w epi w sere kòb ou, talè w ap gen kay ou nan men w tou wi. Lè w gen yon kay se youn nan envèsman ki pi enpòtan Ozetazini. Rele m.